Alo tout moun, se Glinda TV ki pote yon lòt videyo pou ou jodi an. Kòm ou ka wè tit lan, nou pral pale de Lion avèk Fednaelle. Avan m antre nan videyo a, m ap pran yon ti tan pou m di mèsi a chak grenn moun ki abone avèk chanèl lan, ki toujou kite yon ti kòmantè pou mwen, ki toujou like, ki toujou pataje videyo mwen yo. E m ap di mèsi osi a tout moun ki toujou ap gade m ki pako abone, sa w ap tann, abone ou p ap regrèt. Nou pral pale de Fednaelle avèk Lion, ke lanmou sa pa janm sispann fleri. E lè ke w ap gade Fednaelle konnya, ou wè ke gen yon lanmou, gen yon enèji k ap degaje nan Fednaelle. Fednaelle vin gwo, Fednaelle vin bèl, men lajè dada Fednaelle, bon, Lion menm se yon ti pouchon, bon, anfen Fednaelle pa sanble, se kòmsi se yon moun ki gen 2 timoun. Lè n ap gade mesye dam, lanmou se vrèman bèl bagay, sa depan de jan ke li vini bò kote w lan, paske lanmou ka detwi w, lanmou ka geri w. Li ka detwi w si ke w pa jwenn moun pa w la, men lanmou ka geri w si ke ou jwenn moun pa w la. San lanmou, mond lan pa t ap egziste. A chak fwa ke mwen wè yon moun k ap fè yon lòt moun soufri nan lanmou, m di, o, moun sa gèlè pa reflechi. Paske lanmou se vrèman yon bèl bagay Bondye kreye pou ka toujou fè kè nou kontan. Bon, lanmou li menm, lanmou gen anpil sekrè ladan l. Ou andwa malad, ou gen yon strès, andwa se yon moun k ap domine w, swa yon moun ou renmen, epi moun nan pa renmen w, epi l ap domine w, ou ka tonbe malad, strès vin pran w, menm lè ke w al lopital, se ou menm ki pou geri tèt ou. Ou konnen maladi strès lan li menm, se ou menm ki ka geri tèt ou. Men otomatikman ou vin jwenn yon moun ke kè w t ap chache, ke se te moun sa ki pou ou ki vin jwenn ou. Otomatikman medikaman sa w pran l, otomatikman w ap geri. Fednaelle konnya se klere l ap klere, klere l ap klere, e kè Fednaelle tèlman kontan, li pa janm sispann remèsye Lion pou tout sa ke Lion fè pou li. Men sa ke li te poste sou Instagram ni, etan ke m t ale sou Instagram Fednaelle pou wè jan ke li t ap admire Lion, li t ap remèsye Lion pou tout sa Lion fè pou li, pou tout sa Lion chanje nan lavi l, pou moun Lion fè l vin ye a, pou sekirite, pou ankadreman, pou lanmou, pou medikaman sa Lion pote pou li an, li pa janm sispann di Lion mèsi. M ap li ti mesaj sa pou nou kote ke Fednaelle te dedye li ansanm avèk Lion. Fednaelle te di Lion konsa, My Dye, mèsi pa sifi pou m di w chak jou bee, pou moun ou fè m vin ye a, pou jan w chanje vi m nan tout sans, pou lanmou ak afeksyon ke w ban m san mezire, pou jan w defann e pwoteje m chak jou, pou moral mwen e kè kontan ou pote nan lavi m. Mwen fyè de ou, Lion. Ah, se vrèman bèl bagay lè ke w wè moun nan la viv ansanm avèk on moun, pou se kè l k ap pale, pou se kè l k ap di tout sa ke, tout bon bagay li ki pan, tout bon bagay k ap manifeste andedan l, se vrèman bèl. Sa vle di, lanmou sa ke Lion pote pou li an, li chanje anpil bagay lakay Fednaelle daprè ke mesaj sa ke mwen fin li a. Epi Lion li menm, li te trè aktif, li te reponn madanm ni. Li di konsa, De rien my baby, ou fè m timid, m pa wè sa pou m di. Epi li bare de zye li. Se sa m ap di w, se sa m ap di w. M ap toujou fè tout sa k depan de mwen pou m toujou trete w tankou yon rèn, paske pou mwen se sa w ye. Waw! Eh, lanmou se gwo bagay. L ap toujou trete l tankou yon rèn paske se yon rèn Fednaelle ye pou li. E Fednaelle la vin sanble yon prensès. Lion fè Fednaelle yon prensès. Lanmou se gwo bagay. Lanmou se gwo bagay, mesye dam. Se sa k fè ke gen de lè menm si ke ou pran kòm yon baf nan lanmou, ou ka pran yon ti tan pou repoze, pi annapre, Ou ka, annapre, ou ka al teste ankò pou wè ke èske se moun pa w la Bondye voye ba ou, men avan ke ou ka, kòm ou deja gen eksperyans ladan l, w ap chache konnen moun nan byen pou wè vrèman vre èske moun sa li pa pral fè w soufri ankò. Epi te gen yon lòt, ou toujou gen ti fanatik yo menm, yo toujou ap lage kèk ti kòmantè pa yo. Fanatik sa te di, ak rezon vre bou, misye chanje lavi w anpil vre. Ou vin bèl, ou vin gwo, istwa ou sanble avè pa m nan anpil, depi lè papa pitit mwen kite m pou yon lòt fanm, mennaj mwen an vin mete yon souri sou lèv mwen. Anfen, felisitasyon cheri. Sa veut dire se tout moun ki vécu nan lanmou. Pa gen yon moun ki pa vécu nan lanmou. Ou menm si w pa vécu nan lanmou, si ke yon bagay mal pat rive w nan lanmou, bon, di Bondye mèsi paske chak moun pa genyen menm chans nan vi an. Gen de moun avan ke pou yo vin jwenn kòm pou yo ere nan lanmou, yo pase anpil, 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 anpil avan ke pou yo vin jwenn moun pa l la. Epi lòt moun sa te di konsa, oh waw, se pi gwo bagay ki te ka egziste. Lanmou, se sèl lanmou ki te ka fè sa. Ni manman, ni papa, anyen. Enjoy cocotte, bisous my love. Sa veut dire se kèk fanatik sa yo ki te kite kèk bon ti kòmantè, ki te lage anba sa ke Fednaelle ak Lion te poste a. De moun sa yo, nou wè se de moun ki soude, sa veut dire lanmou, lanmou toujou bezwen sa. Lanmou se kòmsi se yon flè li ye a tou lè jou, fòk w ap woze li avèk dlo pou l ka toujou rete fleri. Se pa kòmsi ou fin gen yon timoun a moun nan, ou fin marye, swa w nan laj kòm 35, 40, 50 an pou di, ah bon, ok, m gen anpil tan a moun nan, bon, fò m lage kò m, lavi fini, bagay sa. Non, fòk ou toujou ap fleri lanmou an pou lanmou an ka toujou rete soude. Paske pa bliye, gen jenn gason deyò a, gen jenn fanm deyò an tou k ap chèche, ki bezwen, gen de sa menm ki san fou, menm si moun nan ke te gen mari l, yo konn moun nan gen mennaj, moun nan gen mari, moun nan marye, moun nan gen pitit, yo san fou de sa, y ap antre parèy. E gen de moun nan tèt yo, depi yo rantre, yo tou prè pou yo kraze yon fwaye plat. Sa veut dire se pou sa nan lanmou an, lanmou toujou mande awozaj. Fòk nou toujou ap awoze lanmou an, tankou jan Fednaelle avèk Lion ap fè a la. Len lòt ap toujou lage kèk ti mesaj, ap rafrechi kè yo. Se vrèman bèl. Lanmou se vrèman bèl bagay. M konn ap mande, m di konsa, ou kwè gen yon moun ki pa renmen lanmou? Sa depan sa ke moun nan te sibi nan lanmou. Ou andwa rankontre yon moun nan lavi w, epi l vin detwi w moralman. Se sa k fè ke m te di o debi, ou andwa te jwenn yon move eksperyans ladan l, men se pa pou sa ke pou vin tounen kòm ti granmoun, pou di, bon, m p ap pran, kòm m pa gen chans, lanmou pa fèt pou mwen, m p ap lage kò m nan lanmou ankò, nèg pa fèt pou mwen, tou sa. Bondye voye yon moun pou chak moun. Chak moun gen yon moun ou. Kèlkeswa jan ke ou ta ye nan vi a, yon bagay ki di w konsa, chak pen gen fwomaj yo. Sa veut dire gen de lè fòk ou pran yon ti tan pou reflechi, pou tann moun pa w la k ap vini an. A mòd moun yo konn di konsa, twò prese pa fè je louvri, paske lè ke w ap prese, oubyen ou andwa vle fè moun wè, bon zanmi pa m nan gen moun, oubyen paran m ap fòse m pou m al gen yon moun, ou konn plis gen chans pou tonbe sou yon move chwa. E gon seri de nèg, nèg deyò a se sou foug yo ye. Se sa ke yo renmen, lè ke yo parèt devan fanm nan, yo jous di je t'aime, epi yo te wè fanm nan se sa ke l t ap chache, sa vle di ou tou prèt ke pou nèg sa gentan ke nan tèt li se nyeze l pral nyeze w. E lè ke fi an vin, lè ke fi an demontre ke moun nan l te bezwen yon moun, a vle di nan tèt nèg sa l toujou di, oh wi, fi sa gèlè pa t bon, fi sa gèlè pa t ka jwenn moun, tou sa, sa vle di avan ke ou kòm rantre pwofon nan yon relasyon avèk yon moun, toujou pran yon ti tan pou imajine, pou reflechi, pou chache konnen moun nan, dekwa ke demen pou pa soufri. Paske lanmou vrèman bèl. Lanmou se vrèman yon medikaman ki ka geri w e se yon move medikaman tou ki ka detwi w. San lanmou, mond lan pa t ap konsa. Pou lanmou an rete fleri, yonn ak lòt, kisa lanmou an bezwen ankò? Lanmou an bezwen kominikasyon. Depi yon koup pa genyen kominikasyon ladan l, koup sa se pa yon koup ki solid. Avèk kominikasyon, nou ka fè tout bagay. Si pa gen kominikasyon, ap toujou genyen priz de bèk, ap toujou gen nan kont, pi ap toujou gen ti fay lakay ni nèg la, lakay ni fanm nan. Sa vle di, lanmou nou pou nou pwoteje l, se awoze l avèk de bèl ti pawòl, epi kenbe kominikasyon nou trè fèm, epi konsa n ap jwenn yon bon solisyon nan lanmou, n ap toujou rete kè jwaye avèk medikaman sa ki rele lanmou an, l ap toujou rete toujou la, toutan pou li ka fè kè w kontan. Menm jan Fednaelle avèk Lion. E m swete bòn vi a de pou yo, pou yo toujou rete soude konsa. Bon, se ti videyo sa mwen te pote pou ou. Si w te byen enjoy ou, pa bliye kite yon ti kòmantè pou di m kòman w wè de moun sa yo, Lion e Fednaelle. Epi pa bliye like, pi pataje. E si ke w pako abone, abone fè sa ou pap regrèt pou pa janm rate lè ke mwen poste yon videyo. Merci, à la prochaine e map di w mèsi ankò paske ou te pran tan w pou te tande ti videyo sa. Merci, bye.